dòman ki renmen dezobeyi pawòl Bondye anpil. E nou sonje avan ke n antre nan mesaj la, nou ouvri yon parantèz pou n pale w ke de wa Balak. Wa sa li menm ki tèlman mechan k pa vle wè Izrayèl k ap jirije, k ap kontwole oubyen k ap jere yon bagay ki te pase depi byen lontan, manman l ki t al mande yon favè avèk Jakòb, Jakòb te derefize l, depi lè sa, istwa sa rete nan fanmiy nan, yo pa vle wè pèp Izrayèl. Ebyen, se konsa ke lè pèp sa li menm ta pral antre, Bondye te deplase yo sot ann Ejip, pèp sa pral antre Kanaran. Pandan yo pral antre Kanaran, e yo di nou wa Balak ale l al atake yo pa dèyè. E nou toujou konnen ke lè yon moun pral nan lagè, moun ki bwate yo, moun ki kokobe yo, yo mete yo pa dèyè. Ansyen yo, granmoun ki pa ka goumen, moun ki san fòs yo, yo mete yo pa dèyè, yo mete vanyan gason yo de. E men wa li menm deside pou l atake yo pa dèyè, m pa bezwen di w jan Bondye fache, e pa de granmoun, de moun kokobe, de moun enfim yo touye. E Bondye di, gade, mèt li di, ou konn sa k pase, pa nan gè, di Moyiz pa nan batay, annik mande wa Balak konsa pou fon pase. Sitou Moyiz di, ou konn sa k pase, m ap pase, yon ti chemen sèlman m mande w, jis si nou ta kraze yon jaden pou ou, n ap peye l, nou pa sou gè. Wa pa di l anyen, li pa vle ba l pase, epi l pase pa dèyè l al atake pèp la. Kote pa dèyè, se la yo mete tout moun enfim, moun ki pa kapab. Ebyen sa m vle di w aswè a, ou pa ka vle se dèyè ou rete, ou menm fò w degaje w pou w avanse nan batay la. Gen moun k konvèti depi 10 an, 15 an, yo rete bebe toujou. Paske lè dyab la ap atake li menm, li pa atake vanyan, li pa atake vanyan fanm, li atake moun ki kokobe, moun enfim. Sa se yon figi pou montre w kòman wa pase pa dèyè, konnen se la yo mete moun ki prete yo, yo mete moun ki pa ka goumen yo, yo mete moun ki pa kapab yo, li pase pa dèyè l al atake yo, se pa de moun li touye. Letènèl tèlman fache, li di l ap gade, l ap elimine pèp sa. Pèp Abimelèk la, l ap elimine l. Poukisa? Poutèt mechanste l. Granmoun enfim, granmoun ki pa ka goumen, vyeya, timoun piti, lè nourison, yo met tout moun sa yo dèyè. Men si w pa ka goumen, si w pèdi devan, si w pa ka goumen, yo oblije mete w dèyè, yo pa menm mete w nan mitan, yo mete w dèyè. Wa pase dèyè l atake pa dèyè l tiye anpil moun paske moun sa yo pa gen defans. Men ou menm ki chita la e k ap koute m k ap gade m an menm tan, gen moun la gen 5 an, 3 zan, 2 zan, 10 an, 15 an, 20 an depi yo konvèti gen menm fèt nan fanmi kretyèn ki leve ladan l. Yo pa janm pran pwomosyon, yo toujou rete enfim nan, yo toujou rete kokobe a, yo toujou rete gade se moun pou yo ba yo men. Gen nonb de tan w genyen nan levanjil, ou pa ta dwe eta sa, ou pa ta dwe kokobe konsa, ou ta dwe kapab preche yon moun levanjil, ou ta ka konsyantize yon moun. Paske lè w wè yo pran moun yo mete yo devan kote y ap vann mèb la oubyen moun yo mete kòm bendedòl, moun nan fò l bay pawòl. San nul dout nou ka gen bendedòl nan mitan nou la. Èske l pa bay pawòl pou moun mache? Men pa fou a gade nan mitan nou, wi non lè pou moun nan fè lajan li met tout kapasite l deyò, men lè pou l preche levanjil li di w li pa konn sa pou l di moun yo. Ou pa konn jan pou abòde yon moun pou di Jezi ap retounen, Jezi renmen l. Men mete w alatèt yon bagay la, oubyen pou fè lajan w ap degaje w pou bay blan pawòl. Pafwa w konn di frijidè sa a, li pa fè glas, ou fè moun achte l, lè l rive pa gen glas li fè. Ou konn tout pawòl pou w fè, pou w di pou moun achte. Men w pa ka konsyantize yon moun pou l konvèti. Ennan, dezan, twazan ou pa ka souke kò w menm. Dizan nan levanjil ou nan lèt toujou ou pa ka pran bannann. E pou n antre anndan mesaj nou an, yo di nou pèp Izrayèl t ap fè bagay ki mal. T ap fè bagay ki mal nan zye Bondye, se sa n sot li pou ou nan. jiska vèsè premye. Men Bondye li menm, a chak fwa w wè pèp li dezobeyi l, li vle kite sa, vire do ba li pou l al sèvi fo dye, gade li livre l. Paske ou menm ki pa vle livre aswè a nan men mechan yo, ou sipoze avanse pi prè Bondye. Paske òdonans Bondye yo fò w kapab obeyi avèk yo. Yo di nou konsa pèp Izrayèl la te pataje tè avèk Kananeyen yo. Izrayèl te nan sid, Kananeyen yo te nan nò. Wa sa te rele Jaben. Paske depi lè Izrayèl t ap antre an Kanaan, Bondye di l, m p ap ba w tè yon sèl kou. Si w pa t konn sa, met zòrèy la pou w byen sezi sa m ap di a. E pa pou di tan li te antre yo pran tout Kanaan, e pa vrè ditou. Te gen yon wa la ki te rele wa Jaben ki te pataje tè a. Li di, m p ap ba w l yon sèl kou, m ap ba w ti kal pa ti kal. E konsa gen moun la, Bondye pa ka beni l yon sèl kou. Si l beni l yon sèl kou, l ap pèdi l. Bondye oblije di pèp Izrayèl, m p ap ba w l. Li konn kiyès pèp Izrayèl la ye. Pa gen manman k pa konn pitit li, pa gen papa k pa konn pitit li. Li di, m p ap ba ou tè yon sèl kou, men m ap ba ou ti kal pa ti kal. Men yo di nou konsa, wa Jaben te nan zòn nò, pèp Izrayèl la te nan zòn sid. Men wa sa li menm ki vin atake pèp Izrayèl la. Yo fè l vin esklav. Yo oprime pèp sa a pandan 20 tan. Yo mete anbago sou yo. Ti wout pou yo ta pase pou y al chache lavi, yo fèmen yo. Sa vle di, pèp Izrayèl la pa ka ni vire agoch, ni vire adwat. E yo fè n konnen tou, yo konn antre lakay yo, y al vyole pitit yo. Yo maltrete yo. Jaben pa t gen lòt moun ki te alatèt batay sa pou li, lè l bezwen al voye al fè mechanste, voye al piye pèp la, li te gen yon chèf ki te alatèt konba sa, yo rele l Sisera. Lè pèp la wè l pa kapab ankò, l oblije rele Letènèl. Paske n ap rive nan yon, nou rive nan yon moman la, si nou pa ouvè je nou, pou nou rele Bondye, pou nou mande l bakòp, sa vle di bagay la ap lèd pou nou anpil. Paske nou rive yon moman la, legliz la bese lè bra. Paske gen bagay w ap tande, se yon manke dega a tout yon frekansite ke l ye. Lè w tande ke pou yon moun antre anndan yon legliz al kidnape yon moun, sa se yon manke dega l ye. Men mwen menm mwen pa ka fache, sa k fè m pa ka fache, sa k fè yo ka fè l, se paske legliz la bese bra l, paske si legliz la pa t bese le bra, pa gen sikonsi, ensikonsi ki ta kapab antre anndan legliz ak yon moun pou l kidnape. Menm lè l te legliz advantis vre, menm lè l te sa l te ye a, li pa t gen dwa pou l te fè. Men piske legliz la li menm bese bra, se konsa tou gade ènmi an vin fò. Paske depi legliz la rive yon moman l pa ka lapriyè. Paske tach legliz la pa nan lòt bagay, li se rasanble pou chante louwanj Bondye, se lapriyè. E lontan se anndan mezon an mezon ke yo te konn gade ap fè sèvis pou Bondye. Lè w wè moun nan rive nan lye sa, li tou gade, l tou adore pou tout kòb li, l tou priye pou tout kòb li, paske an sòtan yo ka koupe tèt li. Ou ka wè legliz la rive nan moman la, li pa kapab anlve konsa. Fò l pase nan dife a. E tout atak sa yo k ap fèt pou legliz la ka ouvè zye l, jiskaprezan zye legliz la pa ka ouvè. Paske lè ensikonsi antre anndan legliz Bondye a, pandan moun sou chè, anba onksyon Bondye, anba otorite Bondye sou li, epi pou ensikonsi antre, pou l vin pran yon moun pou l deplase avè l, se paske legliz la demisyon. Paske legliz la demisyone. Ebyen aprè midi an nou vin mande pou legliz la ouvè je l, pou legliz la antre nan lapriyè, pou legliz la chanje fizi a depòl. Paske pèp Izrayèl rive yon moman, yo di nou konsa, pèp sa gade vire do bay Bondye, y al sèvi dye Astarte, y al sèvi dye Baal. E se konsa yo di nou, wa sa Jaben sa, li gade li kanpe a tout chèf lame l, Sisera. te fè, gon priyè ke l te fè. Li di menm lè gade yo te an kaptivite, menm lè pèp sa ta vire do bay Bondye, men si yo ta retounen, yo vire fas yo bay Bondye, yo priye Bondye, yo chèche Bondye, e Bondye li menm dwe fè yo gras. E pèp sa gade, li vire fas li, li di, m pa kapab ankò Seyè, mwen mande w sekou, retire m anba men mechan sa yo. E lè Bondye voye je li gade, li vire kò li tounen, se yon fanm li wè, gade se yon fanm li wè, gade li gade li gade, Debora, m pral sèvi avè w, m pral fè w pwofetize, paske pèp mwen gade antrave nan yon tan konsa, yo pa konte timoun piti, yo pa konte fanm, aprè w wè non medam sa yo ap site, se pa konsa pou bèl figi yo, medam yo travay pou sa, e sa fè m bezwen yon jenerasyon Debora pou leve kanpe nan dènye tan sa, si mesye yo bliye kò yo, nou menm fò n leve kanpe, fò n ap chèche la face de Dieu, fò n rete nan pye Bondye, fò n sou priye Bondye. Bondye di gade Debora, pa gen pwoblèm non, mwen vire m pa wè, m tounen m pa wè, mesye yo bliye kò yo, lagè fin fin avè yo, yo pa gen tan pou mwen ankò. Ebyen Debora, ou pral pwofetize, ou pral rele Barak, ou pral fè l konnen mwen menm m ap livre pèp sa ba yo, m ap livre pèp sa ba yo, m ap livre pèp sa ba yo, m ap livre pèp sa ba yo. Depi w enstwi pa Letènèl, si w te chita w mèt kanpe, depi w enstwi pa Letènèl, si w t ap mache w mèt kouri, depi w enstwi pa Letènèl, ou mèt kòmanse ap fè louwanj, si w pa ka di amèn, rele a! Zanmi m bagay la te vrèman di pou pèp la. Ou menm ki jan bagay la ye? Ou manje 3 fwa pa jou, pa gen moun k ap pèsekite w. Menm ke w tande ti repatriyasyon tèlman tig yo pa ka kwaze avè w fasil. W a di w gon limyè nan je w depi w wè moun yo ap vini ou gentan retire kò w. Se pa limyè w gen, se Bondye, se pwoteksyon Bondye, se yon favè. Se pa limyè, se pa tig ou tig, se pa entèlijan ou entèlijan. Si se pou ou te gentan rive kote w t ap rive a deja, men se yon gras. Se yon favè, se yon favè, paske latè se qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Tè a pou Bondye, syèl la pou li. Li pou li, li pou li. Moun pa ka fè sa ou la, men Bondye konnen w la. Bondye konnen w la, men pa pou otan gade pou chita ap achte moto nan peyi moun yo, epi w pa ka fè yon paspò. Pa pou otan w fè tout sa w genyen nèt, ou pa ka fè yon paspò. Se bagay pèp ayisyen. E pa tout non, paske m toujou di laplipa, yo pa renmen reyalize, yo pa renmen fè papye. Nou konseye w pou w aprann fè paspò, aprann, aprann fè sa. Ou ka, yo ka pa vle ba ou l, men ti paspò a omwen ou ta genyen l. Zanmi m, lè Dewora kanpe, li di, rele Barak pou li. Barak vini, li di, konn sa k pase jodi a, Bondye di m di w pou w rasanble 10 000 òm sa yo, li pral lage gade pèp sa nan men w, ou pa bezwen pè, Bondye avè w. Epi gade mesye Barak ale. E sa fè m te li nan pati vèsè 8 la pou ou, Barak di konsa, Barak lui dit, Si tu viens avec moi, j'irai. Mais si tu ne viens pas avec moi, je n'irai pas. Wi, pwofetèz la di, wi, m pral ansanm avè w, ou pa bezwen pè, m pral avè w. Ebyen, gade zanmi m, lè Barak ale, l ale, l al reyini mesye yo pou atak la. Men gen yon ti sousou gade k pase pa anba, paske toujou gen sa, w ap jwenn sa, w ap jwenn ke ti sousou sa li menm, li pase pa anba, l al di, L al di Barak konsa, ke men l al di Sisera konsa, yo pral atake l. E men Sisera li menm ki gen tout cha de gè sa yo, pa gen lòt bagay yo fè m konnen ke Barak te pè, se 900 cha de gè sa yo, mesye yo genyen ki fè ke l t ap tranble, l te pè konsa. Men nonm sa pa gen lòt jan l te rele ti sousou sa, se Ebè. Li te gen yon fanm ki rele Jayèl. Yo di Ebè li menm, li t ap balanse de bò. Li te nan pami pèp Izrayèl la e l te nan mitan moun sa yo. Kòman Ebè fè vin nan mitan Izrayèl la? Se paske bopè Moyiz la, se fanmi l li te genyen pa alyans maryaj avèk lafwa li konfese nan Bondye, li oblije vin fè pati de pèp Izrayèl. Men yo di nou, Ebè ap souke kò l de kote. Yo fè n konnen Ebè li menm gen moman l kite sid, l al desann nan nò. Lè Ebè li menm pran nouvèl, paske l de kote, si anndan pa vann ou, deyò pa ka jwenn ou. Menm lè tout sa w tande k ap pale nan lari a, y ap tire sou pastè, y ap tire sou fidèl, pa gen lòt moun ki fè l, se manm legliz yo. Se son de Ebè ki anndan legliz k ap woule de bò. Yo p ap kite levanjil, yo pa vle al nan lanfè. Y ap vire de bò. Gon moman k pral rive, gon pèsekisyon k pral leve, w ap oblije fikse yon bò kanmenm. Ou p ap ka kontinye ap woule de. Ebè woule, woule, woule kò li, li nan mitan pèp Izrayèl la, l ap pran, l ap pote ale. E l al fè moun yo konnen ke Barak pral atake. E menm kote mesye sa yo, ki tèlman kwè nan tèt yo, yo gen 900 cha de fè, yo tout yo antre anndan cha a, epi y ap avanse. Mezanmi, pandan mesye sa yo ap avanse pou batay la, se konsa ke pwofetès la li menm li monte nan mòn nan, l al gade kisa mesye yo ap fè. Lè l rive anlè a, jwenn Barak ap dòmi. Li di Barak, leve! Nan vèsè 5 lan, li di Barak, leve, leve, leve Barak! Batay la mare, ou pa ka rete ap dòmi. Ebyen nan dènye tan sa nou bezwen de Debora k ap sekwe mesye yo, k ap di yo leve, leve, leve. Fwa yo bezwen de Debora, paske la mezanmi, li di Barak, men Letènèl pa di ke l t ap avè w, Letènèl pa di ke l t ap akonpaye w, Letènèl pa di ke l t ap pran devan, men poukisa w ap kanpe la? Li di w avanse nan batay la, l ap avè w. Kòman w fè rete la? Ou kouche w ap dòmi. Li leve di leve ann ale, leve avanse. E pa t gen lòt bagay Barak te pè, se te 900 cha de gè mesye yo genyen an. Epi li pè dye Baal yo a, li konn ap envoke lapli. Paske lè lapli tonbe batay la mare, lè lapli tonbe bagay la pa bon ditou, lè lapli tonbe gade, tè a glise, lè mesye ap goumen, bagay la pa fasil anba pye yo, tè a fè labou, pa t gen asfalt, men te gen la. Di avanse. Letènèl avè w. E pandan Barak ap avanse sou mòn nan, zanj Letènèl te t ap tann li. Epe zanj lan deyò. Barak te pè. Li di konsa, sa k pase Barak? M ap gade, m ap okipe m de ènmi envizib yo, ou menm okipe w de ènmi vizib yo. Ou pa bezwen pè. Se sa Barak te pè. Li te pè dye Baal. Lè Sisera t ap envoke pou l fè lapli tonbe, Barak te pè tout bagay sa yo. Li te pè 900 cha de gè an fè yo, e l te pè dye Baal moun yo. Men sa fè l te pè konsa. Zanj lan di w pa bezwen pè, okipe w de ènmi vizib yo. Mwen menm m ap okipe envizib yo. Paske gade, de lanati nèt, lè nou wè lanj Letènèl kanpe, tout lanati nèt kanpe, le soleil, la lune et les étoiles, tout kanpe nèt a Barak, tout kanpe nèt a Barak. Gade, leve men w anlè, di depi m angaje, tout lanati kanpe. Ou pa ka di amèn rele an. Batay la kòmanse ap avanse. Lè w gade lapli kòmanse tonbe. Ou menm ki Barak, sa w ta fè, w ta di, kèt, men sa m te pè a. E sa fè w bezwen mande Bondye disèneman. Ou bezwen mande Bondye disèneman, pafwa kretyen konn ap fè yon aktivite, lapli tonbe, di se dyab ki fè lapli a tonbe pou aktivite a ka gate. E pa tout fwa lapli tonbe se dyab ki fè l tonbe. Gen lapli k tonbe se yon benediksyon li ye. Gen lapli k tonbe se Bondye k ap travay. Bondye konnen, Bondye konn yon bagay. 900 cha de fè sa yo, se lapli pou l fè tonbe. Epi pou gonm yo, pou. Pou kawotchou yo kòmanse ap woule nan labou, y ap woule an plas pou yo pa ka avanse. Men lapli ap tonbe, Barak konnen se Baal ki fè lapli tonbe. Epi se Letènèl ki fè lapli tonbe. Paske mesye yo pa apye. Tout chev, tout esklav yo sou cheval. Men nou menm, an nou apye. Letènèl di, ebyen, lè w apye, ou ka peze zòtèy pye w atè a pou w pa tonbe. Men cha yo, yo menm, kòm cha yo, yo mare nan labou a, m ap pran ènmi an pran. Gen kote zanmi m, fò Bondye gade, mare mechan. Gon kote fò Bondye kwaze devan w lè w ap di met mechan de wout la, ou mèt kite sa nan men Bondye, li konn jan pou l mete yo de wout. E lè mesye yo nan cha, lè yo gade yo wè lapli ap tonbe, labou kòmanse grate, yo vire kabrèt, kabrèt li pa ka vanse. 900 cha sa yo kole nan labou, men pèp Izrayèl la k apye k ap avanse, paske li menm li apye, pa gen anyen ki bloke l. Li konn jan pou l peze pye l nan labou a, se bagay yo l ye, li konn jan pou l mache nan labou, li konn jan pou l mete pye l, li konn jan pou l glise kò l, men cha yo pa ka fè anyen. Men kote w rive lè Bondye ap travay, kite l travay anpè. Paske pakèt kretyen nan legliz. Mwen pa renmen di pwotestan paske sa m premye di konsa w ap jwenn des pécheurs dans l'assemblée des justes. Kit ou vle ou pa vle ou pa ka jwenn nou tout ki chita la e kretyen nou ye. Yo pral konnen si se w kretyen pa aksyon, pa zèv ou, pa sa w ap mennen, se lè sa yo pral konnen ki sa w ye a. Men se pa ou k pral di m sa w ye, men se sa w fè k pral di m ki sa w ye. E zanmi m gade, lè pèp Izrayèl la pa vanse, epi mesye anndan yo pa ka fè yon pa. Yo kòmanse gade gòje gason, yo kòmanse ap trepe nan vant gason, yo kòmanse ap touye gason, yo kòmanse ap detripe gason, yo kòmanse ap vide moun atè. Paske Bondye gen taktik batay la li menm, ou pa bezwen ap bat kò w nan sa w ye a, m di w, Bondye gen taktik la, Bondye ap delivre w. E a sispann pran vwa Bondye pou bay vwa dyab, pafwa Bondye ap travay, nou di se dyab k ap travay, anpil kretyen nan legliz. Gen bagay Bondye fè, yo di se dyab ki fè l, epi se Bondye k ap travay. Tèlman pa gen disèneman, mezanmi, lè lapli sa te tonbe, wa gade, alatèt lame sa, Barak te kòmanse pè, li di sinon se dye Baal ki voye tonè, paske yo rele l Baal, dye le tonè, e li voye tonè sa, li bliye si Letènèl se chèf tonè, si l pa di tonè gwonde, tonè pa ka gwonde, si dyab la gwonde toutotou, se ou vle, si Letènèl pa vle l gwonde, l pa ka gwonde, e antre nan lapriyè, fè Bondye konfyans, pran de jenou, pran jou jèn, w ap wè ke si kabrèt yo pa kole nan labou a, w ap wè ke si cha de gè yo a pa ko. Yo di nou konsa, alatèt lame a, Sisera pase tou piti, l kite tout mesye yo nan konba, li desann cha pa l la, li kouri. E kouri Sisera kouri, kote l ale kay yon fanm yo rele Jayèl. Men Jayèl, yo pwofetize, li di depi lè pwofèt Debora te pwofetize, li di konn sa k pase, Barak, ou pral nan goumen, w ap gen batay la, men glwa a p ap pou ou. Paske alatèt lame a, se bon, se yon fanm ki pral touye l, se pa ou k ap touye l. Paske depi w pran tèt la, ou poko, depi w poko pran tèt la, ou poko genyen batay la. Se pa ou k ap touye l, ou pral nan batay w ap genyen, men glwa a p ap pou ou, paske Bondye gentan mete yon fanm a la dispozisyon pou tiye chèf lame sa. Se yon fanm ki rele Jayèl. Medam yo, se pa konsa yo rete non yo ekri dan listwa. Lè w ap tande Sara, w ap tande Estè, w ap tande Rit, w ap tande Mari la mère de Jésus, w ap tande Rebeka, se pa konsa yo rete. Menm jan w ap tande Jezabèl ki fè mal, madanm Samson an yo fè mal la, e pa konsa non yo rete osi. Ebyen nan jenerasyon sa nou bezwen de Jayèl, nou bezwen de Debora. Lè l kouri l al kay Jayèl, Jayèl pa di l anyen, li kouri l ale. Jayèl pa pran nouvèl te gen gè non, men l sou men l. Yo pa di l te gen gè, men jan nonm sa kouri tankou chen fou sa, li kouri di sa gen la, li kouri antre paske madan mari Jayèl, mwen te di w yon bon moun, sa w konn fè se li k al di yo gè a fèt. Ebyen se kay madanm li, e chèf lame sa, kapitèn sa kouri al kache a. Li di antre, lè Samari a pa la, li di antre. Lè l antre, li di ban m ti gout dlo pou m bwè. Li ba l ti dlo, li di ebyen m ap kache anba dra sa, epi tou kanpe nan pòt la, si yon moun vin mande pou mwen, di li, pa gen moun la. Jere di wi chèf, m ap fè l konsa. Gon lè pou ènmi w yo kache anba dra. Gon lè pou ènmi w yo pa ka sòti. Gon lè pou ènmi w yo kache. Gon lè pou ènmi w yo mete w veye. Pa bezwen pè, legliz la gen pou l leve kanpe ankò. Paske li di vre wi, sa moun ap gade sou Facebook la atravè lari anndan legliz ap pase. Pou al di yon moun Jezi bon, Jezi fò, Jezi ap retounen, di l konvèti. Ou mèt konnen e renmen l renmen Bondye wi. E sa mesye yo ap bay la nan dènye tan sa la, e pa bagay pou moun vin konvèti vre non. Levanjil la gen pwisans si pou moun antre la, pou l friz, pou l pa ka soti pou l konvèti wi. Paske nanm li gen anndan l lan, li chè pou Bondye. Moun nan ap gade kò deyò a, yo bezwen met pantalon anba dèyè, yo bezwen fè koup, yo bezwen sesi, men nanm li pral boule dènye jou a, li pa rann kont de sa. Men nou menm k ap priye, k ap chache la face de Dieu, ki konnen gade, jou sa p ap bon pou yo, menm lè y ap fè entèresan, w pa ka pa fòse yo pou y aksepte Jezi, paske gon nanm a sove. Yo di nou Jayèl kanpe nan pòt la, Barak kouche, kouvri tèt li, l ap dòmi. Men mechan menm asire l byen wi. Mechan sa menm yo byen chita wi. Men Jayèl lan fanm li ye, kòman l fè al fè tiye yon nonm ki fè vi l ap goumen, yon gèrye pou yon fanm pral touye l. E Debora pwofetize l, li di, bon Letènèl ap lage l nan men yon fanm. E men Jayèl vire nan kay la, li pa jwenn yon zam, li pa jwenn yon lanslo, kòm yon zam yo rele lontan, li pa jwenn yon epe, li pa jwenn anyen. Kèt, Jayèl di, kèt. Li pa ka, li pa ka, li pa pral rele moun, Jayèl pa pral rele moun. Jayèl rete an silans, l ap fè tèt li travay. Men Jayèl sonje, lè mesye yo te konn al nan gè, se fanm ki te konn fè tant. Se pa gason ki te konn fè tant pou moun dòmi. Si se kounye a, yo t ap rele l konstriksyon. Se medam yo te konn fè tant, chache gwo grenn klou, mato nan men yo, y ap kloure fè tant, epi pou met pitit yo dòmi. Paske mesye a ale, l pa konn si l ap tounen, si l p ap mouri nan gè a. Kounye a la, chita chita w, kwaze de pye w, fè gran madanm, epi tann mesye k ap vin fè kay pou ou. Yo di w se medam yo te konn fè l. Men Gaël ki abitye manyen mato, men Gaël ki abitye tire, gade klou e klou pou l fè tant. Gaël sonje sa, gade l al pran pikèt. Se sa pikèt sa yo, grenn klou sa yo abitye fè tant. Li chache yon mato, chache yon pikèt. Paske depi l piti, papa l montre l fè sa. Depi l piti, l konn fè tant. Depi l piti, l ap fè li. E pa kounye a l ap tire mato. Se pa kounye a pou w aprann lapriyè. E pa kounye a pou w aprann jene. Se pa kounye a pou w aprann fè fèy de mi. Lè mechan antre anndan lakay ou, lè l antre anndan kay ou, vin pran pòz li konvèti pou l gaspiye pitit la, pou l ba l yon vant. Se pa lè sa pou w pran priye. E pa lè sa Gaël t aprann kenbe mato non. E pa lè mechan kouche anba dra l la la non. Gaël aprann gade kenbe mato. Se depi l piti, depi l jèn fanm, depi l dam nan, li te kòmanse ap manyen mato. E pa jou a pou aprann priye. E pa lè pwoblèm nan rive. E pa lè gwo danje a rive. E pa lè maladi a. E pa lè timoun yo vle kite kay la. E pa lè sa pou ap aprann priye. Men se depi a. Si w pa ka di amèn, rele a. Gaël vin jwenn, li antre anndan, li jwenn nonm nan kouche, wa di e lakay li. Gaël kouvri tèt li, l ap dòmi. Gen moun alèz wi. Li pa di l anyen, l ale, l di kèt, si m fè yon kout mato rate la, bon m tou mouri. Gaël met yon pye la, Gaël met pikèt la bò tanp li, epi l kenbe mato a. Si je misye ouvè, yon gèrye konsa, l ap pran ti ponyèt Gaël la, tout lou a, li voye l lòt bò. Men Gaël te gon pwisans, te gon otorite Bondye. Se mwen k te wè Gaël, se mwen k te wè yon fanm, men anndan Gaël, ou jwenn le roi des rois, le lion de la tribu de Juda. nonm nan mouri. Jan pwofetèz la te pwofetize la fèt konsa. E pa konn yon pakèt pwofetèz, pwofetè, radòtè, k ap chache lajan manje pou vant yo, fè yon pakèt kraze fwaye, di nèg sa se pa nèg pa w la sa, men nèg Bondye vle pou ou a. Pa de tenten pwofetèz, pwofetè ap fè deyò a non. Gade di moun yo men jan pou ye. E Bondye pa ta vle l konsa. Si w ta met yon ti pantalon, sa pa t ap anyen. Men yo bliye al gade nan Detewonòm 22 vèsè 5 ki di, fanm pa dwe met abiman gason, gason pa dwe met abiman fanm. Yo bliye sa. Yon pakèt bann pwofetèz k ap di Bondye di, Bondye di. Bondye pa janm di yo pou yo chanje lavi yo. Bondye pa janm di yo pou kite bay manti, pou yo kite fè mantò, pou yo kite fè mantò. Bondye pa janm di yo sa. Bann pwofetèz sa yo, pwofetè sa yo, aprèmidi a, m pa konn ki nasyon w ye, m pa konn ki lang ou pale, Bondye di m di w, si w pa chanje, l ap pase sou zantray ou, paske w gaspiye twòp pitit li, ou gaspiye twòp òm de Dye, li kwè nan ou, ou mache legliz la, ou leve la, ou di l Bondye di, li kwè se Bondye di, epi se legliz la bezwen kraze. Bondye abitye pase sou fyèl moun, si w pa chanje, w pa repanti, l ap pase sou zan. Twòp fo pwofèt nan dènye tan. Men, yon pwofetèz Ayiti te di yon bagay. Ou te, li te ka pa t ko rive nan zòrèy ou, men aswè a l ap rive. Li di gon tan k pral rive ann Ayiti, l ap rive nan tan jij. Nan tan jij. Jan pèp Izrayèl, aprè lamò de Jozye, yo fè sa yo vle, tout moun fè sa yo pito. Tout moun fè sa yo vle. Sa di w li menm se evanjelis li ye. Li pa gen pastè sou tèt li, li fè sa l vle. Pastè sa men moun sa bay tèt li non. Moun nan gen dwa vin Sendomeng la, se bòs machon, bòs mason ke li ye. Li pa lan sou chan travay, li pa jwenn travay. Epi l anfèmen yon chanm kay, li mete de kat grenn chèz epi l fè legliz. Sa w tande a l pote non pastè. Tout tenten l fè se pastè ki fè l. Yo di w gon tan, pwofetèz sa te di, Ayiti ap rive nan tan jij. Sa vle di tout moun pral fè sa k ba yo lagana. Tout moun pral fè sa yo pi pito. Tout moun pral rele Dye ke yo vle, yo pral fè sa yo vle. Si w ap voye je w ann Ayiti la, w ap wè vrèman vre se yon bagay k ap fèt. Moun yo fè sa yo vle. On ekip ti sanzave vakabon ap monte sou YouTube la. Yo bay tèt yo non gade. Yo se evanjelis. Y ap manke pastè dega. Y ap manke da misyonè dega. Gen pastè menm k ap tire sou lòt pastè. K ap di si yo pa fè sa, lòt pa ka fè l. Ebyen, tan sa te pwofetize. Menm jan Debora te pwofetize, gen yon sèvant Bondye ki te pwofetize l. Li di n ap rive nan tan jij. E nan tan sa, se lè yo oprime pèp. Nan tan sa, se lè yo pran pèp an esklavaj. E nan tan sa, se lè yo mete pye sou kou pèp. Ebyen, wè w nan tan la, menm lè pèp la gade, y ap peze li, yo fè l sa yo vle, yo vyole pitit li, yo kidnape mari yo, yo kidnape madanm pèp la, yo fè sa yo vle. E nan tan jij la nou ye, men w pa bezwen pè si pèp la gade, ouvè bra l bay Bondye, paske yo toujou di nou, menm lè w wè y ap oprime pèp la, gon kote pèp la rele anmwe, li mande sekou, lè Letènèl ap chèche, menm lè l pa ka jwenn gason l ap pran fanm, li pa ka jwenn fanm l ap pran ti bebe, sa l jwenn l ap sèvi pou l delivre pèp li, sa l jwenn l ap sèvi pou l delivre pèp li, sa l jwenn l ap sèvi pou l delivre pèp li. Gade w pa bezwen pè pèp ayisyen, gon jou k pral rive, gon jou k pral rive, delivrans lan pral rive, men l ap sòti nan men lòt moun, e legliz la pou kanpe, e legliz la pou reveye. Paske si legliz la rete ankò nan somèy, pèp la ap toujou anba sa l ye a. Fò legliz la kanpe, fò kè de relijyon sa fini. Paske mesye yo byen frekan, yo antre anndan legliz yo fè sa yo te fè a, yo pa p antre anndan pye restil. Yo konnen dyab ka manje yo, yo pè baka, yo konnen dyab ka manje yo, men yo pa pè Bondye. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Bondye pral montre yo kisa l peze. Men yon sèl moun pou ki fè Bondye kanpe se le. Yon sèl moun ki ka fè Bondye kanpe pou kase dan mechan yo. Kòman kowonaviris pase tou youn pa mouri a? Tranbleman de tè pase fyèl youn pa pete moun seri ap tonbe a. Paske legliz an somèy. Paske legliz, youn ap leve k ap tire lòt nan batay, w ap wè batay Jozafa ap vire pou yo. Batay Jedeyon, kòman Bondye pa ka jwenn yon Jedeyon nan dènye tan? Li pa ka jwenn yon Jedeyon, yon Samson, li pa ka jwenn, mezanmi, li ka jwenn yon Debora. Li pa ka jwenn yon Jedeyon, fò jwenn yon Debora. Fò jwenn yon Jayèl. A mesye ap pale, gen legliz fanm pa preche, l pa dirije. A de mesye sa yo pito konn sa yo konnen. Pito pale sa yo konnen. Paske se atravè de Debora ki fè nan Ebre 11 yon Barak site. Paske pou w jwenn yon Barak fò w jwenn yon Debora dèyè do l. Pa gen fanm pa ka preche dirije. Lè w al nan Ebre 11 y ap di w men ewo de lafwa, y ap pale w de Noye, de Abraram, menm non Sara site epi y al retire non Sara. Epi y al retire non Sara nan ewo. Ou pa li Ebre 11. Epi w al retire non Sara, y ap site non fanm, Letènèl mete site non fanm, epi w ap di legliz ou, gade fanm pa dirije, fanm dezòd p ap dirije, fanm ki pa respekte mari yo ap dirije, fanm ki pa gen Bondye anndan yo p ap dirije, men se pou mete gras Bondye, se pou l bay levanjil la. Fanm pa dirije men fanm ka netwaye legliz la. Fanm pa dirije fanm ka madanm yo fè pitit pou yo. E vre? Enben fanm pa li bib la li pa wè kote pa gen ni baba ni esklav ni fanm ni gason tout moun lib ou pa wè sa? Men nòmal si medam yo tap fè dezòd pou apot Pòl mete lòd sou yo. Li te di pou legliz sa li te di la men li pa di jeneral. Lè medam yo ap fè dezòd paske yap chèche Bondye yo gen gras mesye yo paka pale se fè frekan se nòmal pou yo mete lòd sou yo pou chita men mesye yo menm nan menm nan menm li depi yo te vin nan konstriksyon yo pa jwenn bagay pou yo fè yo anfèmen yon kay yo met 4 grenn chèz anba tèt yo nan pastè a yo pa konn sak Jezi sak pa Jezi yo pa gen yon revelasyon de Jezi a se annik tire tenten nan bib la yo pa konnen ke se pou legliz sa. Si m gen yon prensip legliz la la, m pa ka mete l pou tout legliz la pa n gen yon prensip la nou di depi yon moun antre la se fèmen selilè. Fèmen se selilè. Èske tout legliz nou dwa rive w jwenn moun nan selilè? Bagay pa tout legliz. Se pou legliz isi a prensip la. Kounye a mesye yo jeneralize bagay la. Ebyen zanmim nou rive yon tan la nou bezwen yon jenerasyon pwovèb 31 vèsè 15 a 18 se jenerasyon sa yon moun ap kanpe poul fè lekti sa pou nou ou pwal wè ki jenerasyon nou bezwen an nan dènye tan sa nou bezwen yon jenerasyon pwovèb 31 31 vèsè 16 A 18, ou mèt fè lekti a pou mwen. Epi m ap tou tèmine tou wi, la m ap tèmine. Moun ki jwenn yo mèt kanpe byen rapid epi w fè lekti a. Pwovèb, se jenerasyon sa a Jezi ap chache. O, gen lè yon fanm k ap kanpe anvan yon gason. Se menm pawòl la wi. Bon, mesye yo chita chita, y ap voye je se yon fanm k ap kanpe. Nou mèt kanpe, jenerasyon pa nou, ann ale. Pwovèb 31. Vèsè 16 a 18. Elle pense à un homme et elle l'acquiert. Du fruit de son travail, elle plante, elle ceint de force ses reins et elle affermit ses bras. Elle sent que ce qu'elle gagne est bon. Sa lampe ne s'éteint point pendant la nuit. 18 la, ou ban mwen? Yo fè n konnen ke medam yo, yo leve bonè, yo dòmi. A lèv men yo, yo achte ren pou yo fè ja. Mezanmi, nou pa di pou mesye yo lage tout responsablite yo bay medam yo. Kòm kounye a ka la, nan gran peyi, m pa di peyi isit non, nan gran peyi bagay la se se half half kòm anglè a di a, se kif kif oubyen mitan mitan. Si m peye bil sa, ou menm ou ka peye bil sa. Non, maryaj pa konsa. Responsablite maryaj la se sou do mesye a li ye. Li pa mitan mitan. Maryaj pa konsa, li pa mitan mitan. Si m peye kay la, ou menm men sa sou do w. Li pa janm konsa, se pa konsa l ye. Ebyen, yo fè n konnen nan Pwovèb 31 vèsè 15 a 18, medam yo pa dwe paresèz tou. Wi, responsablite fwaye a pa gen dwa sou do w. Men ou menm tou, ou pa ka chita tout jounen sou WhatsApp la, ou nan Instagram, ou sou Facebook, w ap teke de tanzantan jiskaske w ap tonbe nan move bagay. Menm lè responsablite fwaye a, li pa sou do w, men yo di nou nan Pwovèb 31, fanm vètyez la, fanm de Dye a, li toujou chache yon travay pou l ede mari l. Yo di medam sa yo leve bonè. Medam sa yo gade avèk lèv men yo, yo achte teren. Yo fè jaden rezen. Medam yo, m pa di kounye a pou al achte teren, paske nan tan lontan ou ka ba l de rejim bannann yo ba w teren. Men kounye a la, si gason pa ka achte teren, se pa fanm k achte l. Tèlman tan vin di, men pou yo esplike w kòman medam yo te konn ede fwaye a. Paske lè w ede fwaye a, gade, se yon benediksyon ke l ye. Nou pa di mesye a ka rive yon kote, gade la yo chache l pa jwenn. Medam yo, ou ka ede, men fò w fè sa avèk respè. Paske gen fanm gade, depi w wè se li k ap gade depanse li frekan, depi w wè se li k ap bay manje l frekan, li parèt li di gade w kouche toujou, asyèt yo poko lave, timoun yo poko benyen, menm nan tan lontan, yo di w menm lè w wè medam yo te konn ap fè sa, yo toujou pran responsablite fwaye yo, yo toujou lave asyèt, yo toujou benyen pitit yo, yo toujou lave rad mari yo, yo toujou respekte mari yo, yo toujou fè sa yo fè a dwat. N ap chache yon jenerasyon, dènye jenerasyon sa, se nan WhatsApp sèlman yo rete, y ap gade fanm toutouni, y ap gade gade moun k ap fè mastibasyon, y ap gade tout sòt de tenten sou Facebook la. Kounye a nan tan sa, timoun sou WhatsApp, granmoun sou WhatsApp, vye granmoun sou WhatsApp, granmoun konn li sou WhatsApp, granmoun pa konn li sou WhatsApp, jèn gason sou WhatsApp, mesye marye sou YouTube, yo tout kote, men sèl Bib la yo pa manyen, yo pa gen tan pou yo ouvè Bib, yo pa gen tan pou yo chante yon kantik, men yon sèl bagay m konnen, si sekou a pa sot bò kote w, Bondye ap fè l sòti yon lòt kote. Legliz la pa ka fini konsa, legliz la pa ka gaspiye konsa. Twòp pèp Bondye a leve kanpe, twòp pèp li a leve kanpe, yo mete gade bagay sa nan men w, epi w ka preche levanjil, men pa pou pèdi tan sou li, e pou chèche Bondye, e pou n aprann jene, e pou n aprann priye, e pou n aprann priye an fanmi, e pou n aprann timoun yo priye. Medam yo, fò n leve kanpe. Paske gen bagay timoun nan pral remèt demen si Dye vle nan fwaye l, se nan fwaye pa l li te konn wè l. Se lè l leve jwenn manman l, depi papa l soti la, se telefòn nan l pran la, manje ap boule sou dife a, e pa mele l. Sa la, e pa mele l. Gade twal, moso twal atè, e pa mele l. Bale nan mitan kay la, e pa mele l. Se chat l ap chat, e pa mele l sa. Demen si Dye vle lè l marye, se sa l pral fè nan fwaye pa l tou. Men se sa k genyen kay Afriken yo. Gon bagay yo gen lakay yo, anvan w wè ke gon tribi k konsa, se pa tout tribi yo, yo pral marye yon fi, yo pa di anyen kòm yo di ok, kretyen li menm, wi se annik la de 1 an 2 mwa, oubyen 2 mwa an 3 mwa, gen legliz ki sa k bay 1 an, gen kote k bay 2 zan, gen kote k bay 2 mwa. Si w pa t konn sa m di w sa. Epi l di sou 2 mwa sa m pa ka fè anyen, m pa ka konn kiyès fanm sa ye, pa gen anyen m ap fè, m pral veye lè l leve lè maten, m pral veye l nan kwen lakay li, m pral veye kiyès manman l ye, m pral veye kiyès papa l ye, m pral chache konn kiyès granpapa l te ye, ki zak yo te konn mennen, ki moun yo ye, epi la m ap konnen si pou m marye, la m ap konnen si pou m pa marye. Lè w gade l vini anvan jou, lè l gade, li jwenn manman chita ak yon katchoumbo l nan bouch li, bouch li poko lave l nan WhatsApp, dan l poko bwose l nan WhatsApp, je l poko lave l nan WhatsApp, li di a, tèl fi, tèl mè, si manmi ka konsa, pitit la pral ban m menm ba. Ha, gen gason k konn kontwole wi. Kòm se ti bouton, ti kwafi, w ap tòde an S. Gen gason menm lè l wè tòde an S la, men l ap kontwole. Si papa w te konsa, li p ap antre la. Aye lontan anvan moun marye a moun, de gran paran yo, li gentan di fanmi sa se yon fanmi parese li ye, moun sa yo pa konn fè jaden, pitit mwen p ap antre nan fanmi sa. Gran papa sa, m sonje yo te mare yon poul nan devan l, aye depi moun wè w lè lontan poul la, yo tou mare l nan ti patou yo mennen w ale. Li di non pitit mwen p ap antre la. La, m sonje gon jèn fi ki te gaspiye la, yo t ap gade kouri nan tout lari avè l, pitit mwen p ap antre la. Granmoun yo pa t enbesil, yo te enbesil non. Lè yo te konn chwazi a, gen omwen divòs ki te konn fè wi. Ou pa wè kounye a divòs sou divòs, paske se sou YouTube w ap renmen, sou Facebook w ap renmen, ou annik wè gade yon sanginè kanpe, ou renmen l. Li vire vizaj li, li ranje figi l, ou pa bezwen konn ki moun li ye, sèlman yon anvlòp la kanpe ou renmen. Kontinye renmen sou Facebook. Yo pa gen konsèy granmoun pou yo pran, pastè pa ka pale yo, pa gen moun ki ka pale yo, men pa gen pwoblèm. Paske yo fè m konnen gon nonm, bay istwa li bay tout bon. Li tèlman ba Divalye sèvis, Divalye di bon kisa w ta vle m fè pou ou menm? Li di Divalye, ou konn sa w fè mwen? Pa bezwen fè anyen pou mwen, sèlman pandan w chita nan mitan tout mesye yo, w ap rele m pou m pale nan zòrèy ou sèlman, sa sèlman. M ap pale nan zòrèy ou menm w ap fè ti pale avè m tou epi w ap fè yon foto avè m. M di, o, tout sa w fè pou mwen, m ta renmen rekonpanse w. Se li di sa sèlman, pandan w chita, ou konprann, epi m ap annik parèt, m pale nan zòrèy ou, fè yon ti pale nan zòrèy mwen tou, epi tou fè yon foto avè m, epi m ale, sa sèlman w fè pou mwen, ou rekonpanse m. Mezanmi! Lè Divalye chita, nonm nan parèt pou l rele l. Epi l monte, l pale nan zòrèy Divalye, epi Divalye fè yon ti pale nan zòrèy li, epi yon ti foto nèg la ale. Mezanmi! Depi lè sa, wa pa koze nèg la, prezidan pa bòpè l. Nèg sa mezanmi kòmanse machin, nèg sa ka pran moun pase pre l sèlman. Ou di, o, nèg sa gen zòrèy prezidan wi. O, nèg sa gen zòrèy prezidan, k ap pale nan zòrèy prezidan, w al kanpe pre li, epi aprè mizi an vin di w chache zòrèy Jezi. Si w gen zòrèy Jezi, moun ap pè w. Pa kapab pè w, ou bezwen zòrèy Jezi. Si yon lòm li menm, li bezwen grad pou yo wè l ap pale w prezidan, paske si w rive nan zòrèy prezidan, sa vle di se zanmi w li ye. Prezidan ka fè w kado yon kay, yo pa konn si e li k ba w kay la. Li ka ba w machin, yo pa konn si e li k ba w machin nan. Men si w ap pale nan zòrèy li, se zanmi w li ye. Epi aprè midi an, nou di w ala manera de Debora, Bondye te jwenn kòm yon pwofetès, medam yo, e pou jenerasyon pa w la vivan, e pou jenerasyon pa w la kanpe, e pou jenerasyon an, e pou nou lapriyè, mesye yo, mesye yo, Debora kon Debora, chak mesye yo, yo bezwen Debora dèyè do yo, e pou madanm yo gade, epi yo trè aktif nan lapriyè, pou yo ede, pou Barak te avanse, fò te gen yon Debora, ebyen pou mari w avanse, fò se yon Debora w ye. Fò w lapriyè pou li, fò w entèsede pou li, fò w rele Bondye pou li, fò w kanpe pou li. Apa mesye yo gade, lè li sot travay, yo lage kò yo, yo pa lapriyè, genyen menm telefòn nan, yo dòmi ladan l, men pa gen pwoblèm, entèsede pou yo, rele Bondye pou yo, lè w jwenn gras, pa konn pi fò pase yo, paske se yon sèl la nou ye, si l febli ou febli, si l pa bon ou pa bon, entèsede pou li, priye pou timoun yo, chèche Bondye, priye pou legliz la, priye pou pastè gade k ap goumen sou YouTube yo, priye pou yo, gade sa k ba yo non apot, sa k bay tèt yo non evanjelis, k ap di tenten de Bondye, k ap fè moun pa ka konvèti, priye pou yo, pa mande malè pou yo, priye pou yo pou yo repanti, li lè pou ta misyonè yo kanpe, òm misyonè yo, pou y ap entèsede, pa gen misyon ankò, pa gen a di Jezi ap tounen ankò, e nan tan jij nou rive, tout moun ap fè sa yo vle, epi pèp la oprime, pa gen pwoblèm, jou legliz kanpe, jou legliz di ase, jou legliz di ase, jou legliz di ase, dyab la p ap ka kanpe, dyab la p ap ka kanpe, l ap pran tout akolit li yo la. Ebyen fò Debora kanpe, que Dieu vous bénisse.